E m felisite gwoup komite a, tankou pastè Maurice Gaston, Woodline, paske m ba yo love la anpil paske moun sa yo serye. Moun sa yo, tankou m ta swete pou dyaspora yo toujou gen kolabore, pou yo toujou gen tèt ansanm, tankou pou y ap panse pou peyi a, paske se jan travay sa yo nou bezwen. Nou bezwen se fè kannal nan peyi a, e tankou yon lòt bagay ankò, kòm sa vle di nou gentan fè sa yo ki pi gwo a, nou pa konn kisa leta va di pou pèp la tou, si yo te ka fè yon jan pou yo te ka mete bank agrikòl pou prete moun lajan, traktè pou prete bagay sa yo. Se sa yo nou bezwen nan peyi, paske pi gwo travay la men nou gentan fè l. Bòn nouvèl pou moun Wanament, bòn nouvèl pou moun Ponigo, bòn nouvèl pou moun Ferye. Alò, yon espas ki te trè trè difisil pou moun te travèse, sitou lè moman lapli. Donk espas sa a, espas rivyè Twòplen sa, donk nou konnen vrèman, donk se nan dlo a moun yo te oblije travèse akoz pa t genyen ebyen yon mwayen pou sa. Men jounen jodi a nou wè se trè diferan paske komite kanal lan kontinye ap make pren. Toutotan sa bon fòk nou di l bon. Toutotan sa bèl, ebyen fòk nou di l bèl. Se pa lè yo pa la ankò pou n kapab onore yo, ebyen pou travay ke yo ap fè nan kominote a. Se pa lè, ebyen pastè Moïse fin ale, se lè sa pou n ap di ke a, pastè Moïse se yonn ki te konn ap fè bèl travay nan kominote ayisyèn nan, donk se li menm ki te kanpe pou kanal irigasyon an. Donk se pandan l la e pou n kapab onore l pou sa l fè. Mezanmi, e ann kontwole travay sa pou n wè, ebyen, kòman estrikti travay sa li menm li ye. E byen ke nou menm, e Kilti Lakay, e Johnny News, nou pa t gentan prezan sur les lieux, e lè beton an t ap koule a, paske nou te gen yon ti enkonvenyan, ebyen, e pou jodi a, nou prezan, ebyen, pou n montre w, ebyen, kòman, ebyen, travay sa li menm li ye. E fòk nou di w se tout lannwit, ebyen, beton e t ap koule nan travay sa. E nou kapab di, e pou zòn lan, e moun yo resevwa, ebyen, yon bèl kado. E donk sa pa nenpòt ti kado, e paske se yon bagay ki gen dèzane, e depi ke li te gen pou fèt e pa leta ayisyèn, men e leta ayisyèn ebyen pa t janm ebyen chwazi make pren an, komite kanal lan li menm li pase a laksyon, ebyen men sa ebyen li fè ebyen moun yo kado. E fòk nou felisite sa, fòk nou bat bwavo pou sa, donk se trè bèl. E pon an li menm donk ki gentan e kanpe la an granmoun e pa gen anyen ki ka souke l, gad kòman towo a kanpe, e donk towo a move, pa gen sa k ka manyen l, e se pa nenpòt ti dlo ki pou vin souke l, e nòmalman se yon bèl travay. E donk sa ki pwal mande ki pou fèt la, aprè dekofraj lan, ebyen pwal genyen e pou yo kapab plen espas la. E travay la poko fini la, e li poko fini, byen ke pon an li menm li gentan kanpe, men gen anpil travay e ki rete pou yo kapab fè nan espas lan toujou. Donk m pral fè ebyen tou e travay la pou nou, jisteman pou m kapab montre nou ebyen kòman sa ye, kòman ebyen travay la li menm li bèl. E si nou kapab remake la, e m ap ba l yon ti zoom pou nou, e nou kapab wè limyè, donk e se yon travay ki fèt tout lannwit. E donk nou konnen kòman sa ye, komite kanal lan li menm lè l ap travay, li pa konnen ni lajounen ni lannwit. E donk lajounen se pou moun mache, lannwit se pou moun dòmi, men yo menm yo pa konnen sa. E donk se travay y ap travay. E travay yo pa konnen lajounen ni lannwit. E donk se travay yo te pwomèt, ebyen se travay y ap bay nou. Alò nou trè kontan e avèk ou jodi a e nan espas Twòplen an. E donk travay sa ki gentan reyalize nan zòn lan, kisa l vle di pou nou? Bon mwen menm, m pa moun nan zòn nan non, mwen se moun Wanament. M konn vin la, m konn dèyè mango, ou konprann? Bon mwen, e m voye bonswa pou tout dyaspora, pou tout moun ki te sipòte kannal. Monchè m ta sipoze peye yo pou sa. Men m pa gen, sa m ka fè a, m wè m monte anlè a, m wè mande dlo, m ap voye dlo sou li. Paske m wè se yon bèl travay, m felisite tout dyaspora ki te kolabore nan kannal la, ki te fè bèl bagay. Se tèt ansanm ki pou devlope yon peyi. Vwala, sa atire atansyon m paske mwen wè n ap travay vrèman, m wè n ap pran dlo wouze espas la vrèman m wè ki mande paske se yè swa m kwè travay sa li menm li. Ok. Ok, vwala, se yon travay volontèman n ap fè oubyen se yon moun ki anplwaye nou nan travay la? Se volontè m vin fè. Nou ka gade pou wè la, la byen si nou konnen depi se travay konsèy toujou gen plizyè laprès. M pa kwè gen kenn dyaspora ki konn wè m t ap travay la, paske pou premye fwa, m konnen yo ka wè m sou rezo a bay, menm nan mwa oktòb la, m t ap frape nan kannal la. E m felisite gwoup komite a, tankou pastè Maurice Gaston, Woodline, sa fè m ba yo love la anpil paske moun sa yo serye. Moun sa yo, tankou m ta swete pou dyaspora yo toujou gen kolabore, pou yo toujou gen tèt ansanm, tankou pou y ap panse pou peyi a, paske se jan travay sa yo nou bezwen. Nou bezwen se fè kannal nan peyi a, e tankou yon lòt bagay ankò, kòm sa vle di nou gentan fè sa yo ki pi gwo a, nou pa konn kisa leta va di pou pèp la tou, si yo te ka fè yon jan, pou yo te ka mete bank agrikòl pou prete moun lajan, traktè pou prete bagay sa yo. Se sa yo nou bezwen nan peyi, paske pi gwo travay la men nou gentan fè l. Lè la Repiblik Dominikèn Abinader, li te oblije li te fèmen fwontyè nan mwa oktòb la pou nou pa t fè kannal, paske li gentan konnen se la nou konn pran ti manje, li fèmen, li di pou siman pou fè pa soti, pou nou pa ka konstwi kannal la. Anben Bondye fè Brezil te ouvè fwontyè li, Kolonbyen ban nou siman, Brezil, men nou konstwi kannal la, nou jwenn fè, nou jwenn siman, anben men kannal la fèt, atò gen kannal k ap fèt malfeti, m gen pou m kolabore nan tout. Paske mwen se jan travay sa yo m bezwen. Ok, vwala. Komite kanal la te pwomèt kanal irigasyon rivyè Masak lan, e answit tou yo te pwomèt pon sou rivyè Twòplen an. Donk, tout travay sa yo sanse fin reyalize. E ki mesaj w ap voye bay un peu de moun donk ki repwoche komite kanal la kòm kwa komite kanal la vòlè kòb kanal la? Bon mwen menm sa m te ka di la repiblik pase an Ayiti depi se sa ki byen w ap fè ou toujou trape se mal w ap jwenn anpil moun vye oligat sa yo ki pa konprann tankou li gen moun yo peye pou yo kraze komite sa vle di bon m te ka di w menm Kabedjenn Abinadèl pase moun sa yo, yo gen yon seri de moun y ap rele ba yo sòm de kòb pou yo kraze komite a pase yo kontwole si komite a gen tèt ansanm toujou sa vle di gen lè k ap rive yo p ap jwenn ayisyen Sendomeng afè pou ayisyen ap vwayaje nan lòt peyi sa vle di li gen lè k ap rive se lakay yo y ap rete pou yo travay pase se kannal nou te brennen pase w ap gade pou wè la nan gouvènman Ariel la Ariel son vye moun, son moun fini ye, li voye 3 delegasyon pou vin kraze kannal la. Pandansetan, se ou menm, se ou menm ki reprezantan yon pèp, se yon premye minis ou ye, yon premye minis ou ye, se ou ki te pou voye materyèl bay pou yo konstwi, sa vle di ou wè la se pèp la ap chache manje, y ap travay pou yo ka gen manje, se ou menm k ap kraze, k ap kraze, k ap kraze peyi. W ap kraze peyi. Enben mwen, sèl sa m te ka voye di dyaspora, m di dyaspora yo mèsi anpil. Pase mwen menm, E m konn travay latè pase m gen yon anplasman bò zòn Maribawo. Sa vle di kounye a la, m ap gade pou m wè kòman m ka fè. M sanble yon ti lajan pou m achte motè pase sa k te pi mal la, m wè nou gentan fè pou mwen. Sa vle di se kannal la m te plis bezwen. Kounye a la, m pral degaje m pou m wè si m ap achte yon ti motè kounye a pou m ka travay. E m di dyaspora yo mèsi anpil. M toujou panse, toujou panse tankou e BSAP yo, m ta swete pou nou ta va fè yon jan ti ankadreman yo pase. M ta renmen pou kò sa tounen yon lame pase li gen yon lame nan kapital la. Mwen se sèl nan kapital la li rete, se sèl nan palè li rete, m tande yo di li gen lame, mwen m poko wè l. Sa vle di, sa ki fè nou menm nan Nòdès la nou fè yon ti anpè, se gras a BSAP. M ta swete pou nou fè yon jan ankadreman BSAP yo, pou BSAP yo vin plis, tankou ba BSAP yo tankou ti machin bay, ti materyèl bay, pou yo goumen ake bandi, pase se yo menm ki fè nou chita anpè nan Nòdès la, pase m felisite BSAP anpil. E pou travay dyaspora fè, m pa konn kisa m te ka ban nou, sa m ka di nou an, m ap di nou mèsi anpil. Bèl love, e toujou kolabore pou nou toujou ap panse fè kannal. Pa janm dekouraje, pase toutan w ap fè kannal, li gen lè k ap rive w ap jwenn rezilta. Pase gen lè k ap rive w ap tande la, menm jan la, bon, m felisite Abinadèl pase pou bagay sa li fè la, pase se yon bèl bagay li ye pou nou. Pase kounye a la, n ap vin n ap fè manje an nou alèz la, pase kounye a la, menm si m konnen gen Ayisyen se lòt bò a, yo chache ti manje a yo, e lòt bò a yo chache ti manje a yo, se la yo fè tout sòt de bagay. Bon, mwen menm, mwen se yon moun konsa mwen m ap chache. Se yon moun konsa m t ap chache, se yon moun ki pou ap fè fòkè, ki pou ap fè fòkè, epi ap repouse Ayisyen kounye a la, nou menm, pou n ap konstwi kannal nan peyi a, epi gen lè k ap rive, y ap di bon, yo p ap pote Sendomeng ankò, men y ap gen bagay pou yo ka viv. E Abinader réélu pour la République dominicaine, èske se yon bon bagay pou Ayiti oubyen se yon movèz? Bon, mwen menm, sa vle di, kòm tout Ayisyen pa menm, paske mwen menm toujou di yon moun sa, lè m grangou se travay m travay. Pa gen anyen w ap fè ki fasil. Pase, tankou, Ayisyen gon bagay ladan. M wè Abinader li pran lòt manda, m wè gen Ayisyen ki fache, bagay, yo pa ta renmen pou misye ta ka pran lòt manda. Se tankou se li menm ki ta pe ranje pwoblèm sekirite oubyen se li ki ta pe ba w manje, li ki ta pe fè. Non! Ou pa ka fache pou sa. Kounye a ou menm se pou gonfle venn ou, men nou gentan gen kannal Maribawo, men nou gen Malfeti, Latibonit, bagay. Sa vle di, tankou mwen se sèl bank agrikòl tankou pou leta pran reskonsablite, m p ap sitèlman fè wonte nan leta non, paske leta gen yon seri de bagay y ap fè nan peyi a, tankou nèg sa yo m prèske pa trete yo kòm moun. Paske nèg yo se, nèg sa yo, yo pa fè anyen nan peyi a, tankou sèl sa yo fè, se touche kòb dwàn nan, e lajan kodevi, achte zam ba bandi, se sèl sa ki pi fasil. Ou ka wè yon ti jèn, sa vle di, se zam nan ou wè ou ka ofri bay sa yo, se li menm ki pi fasil pou pran. Sa ka rive ou ka trape pi fò ti jèn yo, yo pa oblije kenbe zam nan, sa yo soti nan fanmi, tankou manman, jan yo elve yo, men se lamizè bay. Tankou mwen menm se yon ti jèn m ye, m te ka kenbe zam, m te ka fè tout sòt de bagay, men m chache chemen travay. Ou konprann? Vwala. M chache chemen travay. Gade jan m vini la. Gade jan m vini la, m wè sa manke dlo. M ap tire dlo ladan. Èske se peyi? Non, e pa peyi m. Kòman w fè yon dyaspora ki voye vin fè sa epi mwen menm pou m la an Ayiti, sa m ka fè a m pa ka fè? M sipoze fè l. Se peyi m. M sipoze batay pou peyi m. E yon mesaj de motivasyon pou komite kanal lan, paske nou konnen gen plizyè kanal pou yo fè. Bon, mwen menm, m ta swete pou yo pa kenn gen divizyon, paske m konnen gen gwo etid k ap fèt pou yo kraze komite a. M ta swete pou yo toujou pran responsablite yo, pou yo toujou pa nan divizyon, mete tèt an nou ansanm pou n ap travay nan peyi a. Paske w ap gade pou wè kòman yo pran Jovenel, yo manje l. Men mayon la Jovenel t ap fè l la, Jovenel t ap fè mayon pou 3 sistèm. Li t ap fè mayon, men li te gentan fin fè kaptaj la wi. Li t ap fè mayon pou 3 sistèm, tankou li t ap fè l pou yon basen pwason. Apre sa la, li t ap fè yon sistèm kouran ladan, epi li t ap, rès la, li t ap fè bay kannal segondè, pibliye nan jaden. Men nou t ap santi nou t ap viv nan Nòdès la, t ap gen kouran 24 sou 24. Men laganizè la, men gen kouran, men se ansanm ak sistèm pano solèy li fè yo, men Jovenel t ap travay. Se pou sa nèg yo manje l. Ou konprann? Se pou sa yo manje l. E m konnen Bondye ap fè Jovenel jwenn jistis kanmenm. Paske se yon nèg ki te inosan bay. Lè w ap gade menm si m konnen li te kòmanse ak boujwa, li te ba boujwa yo 3 zan. Si 2 zan li te di se pou ti rès pèp la, e pou sa nèg yo manje l konnen. Men misye te gentan fè anpil bagay. Sa vle di menm si yo potko te fini, men kounye a la se, m te ka di w se travay Jovenel k ap fèt la toujou. Travay Jovenel k ap mache toujou. Menm si m konnen li mouri, men Jovenel p ap janm soti nan kè m menm. Se yon nèg m te renmen amò. Alò, ou vle di nou espri Jovenel akonpanye komite kanal la? Wi, anpil, anpil. Tout sa yo la, se espri Jovenel k ap travay nan yo toujou. Misye, li te panse pou tout Ayisyen nèt k ap viv. Paske si li pa t panse pou yo, w ap gade, li pa t ap janm ap kreye kannal nan peyi. Depi ou wè yon prezidan, se kannal ou wè y ap fè nan peyi, se peyi li vle ki pou chanje. Ok, moun ki t ap pale avè nou an, se kiyès? Mwen menm, non pa m se Emmanuel Antoine. Emmanuel Antoine. Ok, mèsi anpil, lefè ke ou te bay disponibilite w pou ke ou te fè ti pale ansanm avèk nou konsènan travay ebyen k ap fèt nan espas Rivyè Twòplen an. Mèsi. Mèsi. Yon lòt fwa, m salye tout dyaspora, m di pase bon wikenn. Tankou toujou kolabore, pa lage nou, toujou gen je fikse sou nou. M ta renmen pou n ap fè bèl ti travay yon lòt fwa. Ok, mèsi.